Wout Kafou Jòf, Gwo Mòn ap fèt nan depatman Atibonit. Wout Gwo Mòn, Ansafolè ap fèt nan depatman Nòdwès. Wout Gonayiv, Tènèv ap fèt nan depatman Latibonit. Wout Kafou Kana Kòniyon derape nan depatman Lwès. Wout Laboul pou al tonbe jis Kafou a. Li kòmanse genyen travay etid k ap fèt sou li nan depatman Lwès la. Pou depatman Sidès menm, wout Peredo ki pou ale vè Bèlans lan, li derape. Wout ki sot Lamontay ki ale vè Kot de Fè a derape. Sa vle di wout nan tout peyi a. Depatman Sant, nou gen wout Hinche Tomasik ki derape nan depatman Sant. Nou gen wout Hinche Sen Rafayèl ki derape nan depatman Sant. Pa gen yon depatman nan peyi a, pandanstan nou di karavàn nan sou 3 depatman nan Sid, nou konn tout sa k ap fèt. Wout Kafou Meridyen, wout Manich, wout Kafou Jout, Sen Jan di Sid Abakou, wout nan Lagrandans, nou vle pale de wout Kafou Chal, Koray, Koray, Pestèl, Pestèl, Kafou Zaboka. Wout ap fèt nan tout peyi a. Pandanstan sa, mesye teknisyen nan zafè kouran yo ap travay pou rezo elektrik nasyonal la, pou nou genyen kouran nan 24 sou 24 nan peyi a nan 16 mwa k ap vini. Gen 101 komin deja ki gentan pase nan apèl a manifestasyon denterè. Disi fen mwa, debi mwa k ap vini, apèl a manifestasyon denterè pou grann vil yo, 16 grann vil yo ap soti pou ke Ayiti, jan nou di l, peyi nou reve a, nou ka met wout ladan l, nou ka met kouran ladan l, nou ka met dlo ladan l. Paske yon peyi ki respekte tèt li, ou pa ka pale de devlopman san dlo, san wout, san kouran. Paske lè w konstwi lekòl, timoun yo, y ap bezwen kouran pou yo ale sou entènèt,